La Repiblik Dominikèn klase pami 10 peyi nan Amerik Latin ki plis dwe. 10 peyi sa yo nou pral site non pou yo a, se 10 peyi ki prete anpil lajan, selon BIP. Selon BIP, yo estime dèt piblik mondyal yo atenn apeprè de 345,7 bilyon de dola pou fen twazyèm trimès 2025 la, ki ekivalan de 310 pousan di BIP mondyal. Lajan ke yo prete peyi sa yo nou pral site pou ou a pou fen twazyèm trimès 2025 sa la. E selon lè done ki pibliye pa Bloomberg Lay, yo estime ke La Repiblik Dominikèn figure pami lè 10 peyi d'Amerik Latin ki prezante le to d'endetman piblik le pli elve. Lajan ke La Repiblik Dominikèn dwe, li moute apeprè de 59,7 pousan di BIP. Mezanmi, moun TikTok ap ekri m pandan se tan m ap fè videyo. Ann ale. Yo pale de peyi Meksik, 47,7 pousan. Peyi Chili, 43,6 pousan. Peyi Pewou, 31,6 pousan. Kosta Rika, 60,3 pousan. Peyi Jamayik, 60,8 pousan. Yo pale de peyi, medam e mesye, le pli andete. Yo pale de peyi Brezil, ki gen apeprè de 90,9 pousan, swivi pa El Salvador, 87,6 pousan, e Lajantin, 76,7 pousan. E selon BIP, yo fè konnen peyi sa yo kontinye ap prete lajan toujou. Afè a swiv.